tonbe nan dwòg, jèn tifi ki tonbe nan pwostitisyon, ki tonbe nan vòlè, ki al nan foster kids, se akoz de paran yo pèdi bonè. Si w fè yon pitit, ou pa ka pwoteje tèt ou dabò. Poutèt pou w kapab pwoteje pitit ou a au futur, poukisa w chwazi pou fè pitit? Ou te toujou ka chwazi ke pou pa fè pitit. Ou te toujou ka chwazi di non, mwen pa vle pitit. Ou te toujou ka chwazi pou di, non, si m fè pitit la, mwen dwe la pou li. Tankou jèn fi sa k mouri la, whatever non l rele a Stephanie. Li mouri. Voice la la wi, li gon sèl taktik nan kò l, li bezwen look just like Florence. Premyèman, s on ti fanm wo ke li ye. Li pap janm ka Florence. Florence s on fanm kout ke li ye. Li bezwen gen dèyè Florence. Dezyèmman, pitit la tèlman bèl, li byen trase, li sexy, pa gen youn nan medam sa yo l ap eseye kopye yo ki gen kò l. Li fè 2 pitit, li gen vant plat, l avèk ti dèyè l, li ke bezwen byen manje si l te yon moun ki ta bezwen gwosi pou l ta bagay paske l s on bèl tifi ki gen bèl kò. Gen kèk lanmò lè nou jenn fanm, mwen di tout jenn fanm sa, ou pral fè plastik sèji ou, si m konn pale avè w m pa bezwen konnen. Paske m s on moun ki trè emosyonèl. Ou wè yè m pa monte live, m kriye anpil, sa fè m mal anpil. Sitou lè yo vin di m li gen pitit. Paske lè w mouri ou gen pitit ou vin mouri 2 fwa. Kalkile w pou ti pitit ou ap leve pou wè se ou k tiye pwòp tèt ou. Ou menm k anba live mwen gen enpresyon al fè plastik surgery, èske w pa gen yon ti pitit 10 ans lakay ou, yon ti pitit fi? Èske w pa gen yon ti pitit fi ki gen 12 ans lakay ou? Yon timoun k ap grandi nan laj teenager la American an Ayiti se yon timoun ki trè volatil. Se yon timoun ki bezwen siveyans. E ou menm antanke manman l li bezwen ou menm lè l nan pwoblèm emosyonèl li. Li bezwen manman l pou pale avèk li. So nou fin fè timoun yo nou tiye tèt nou epi nou tiye timoun yo. Poukisa w bezwen fè pitit? Si nou gen foli jenn fanm tete nou pa kab tonbe pa fè pitit. Se yon blessing pou ou. Mwen si m ta wè m te ansent kounye a doktè ta di m m ap pote 4 pitit m t ap leve kò m mwen fwape l atè. Rezon k fè m pa t fè pitit an Ayiti e paske peyi a pa t ofri m anyen. Lè m vin Amerika m santi m ta fè 30 pitit paske lè w gen pitit ou santi w double. Si w gon pitit, 2 pitit, 3 pitit, ki gen a ba daj, si w se yon granmoun de 50 lane, sa w bezwen nan plastic surgery? Ou fin vann, ou fin achte, panye w sou tèt ou, si te gon byen nan jenn fanm ou ta jwenn li, se pa kounya pou leve 50, 30 mil dola, 14, 20 mil dola pou al fè kò w. Paske n ap fikse 3 moun sou entènèt la. Blondedy Ferdinand, Florence Luce, Marjorie Séduction. Retire Blondedy Ferdinand. M pa vle pou nou di m nan pati pri. Pa gen bon egzanp de medam sa yo sou entènèt la. Voilà Magloire qui n'a pas tué Paul Eugène. Jenn fanm kòmanse mouri paske y ap swiv Florence, y ap swiv Marjorie, y ap swiv moun paske se yon pakèt bann kopyadò yo ye. Se yon pakèt bann foumi yo ye. Fòk yo viv o depan dèzot, yo pa gen pwòp yo menm pou yo viv. Yo pa kab fè yo menm yon moun ke yo vle ye a. Toutotan yo pa kanpe dèyè yon moun, yo p ap gade yon moun, yo p ap ye. Poukisa w oblije w mete you moun anndan w pou viv? Poukisa k fè w gen 13 mil dola, 14 mil dola? Majorite jenn fanm kounye a k ap viv Amerika, se ansyen moun lontan k te rantre yo ki gen 70 an, ki gen 55 an, ki gen 48 an, ki genyen konbyen tan? Depi se jenn fanm ki te rantre dan lèzane 2004, 2005 se yon sèl bagay yo fè, yo pa al lekòl, yo mete fo bouda sèlman. Yo pa al lekòl. Yo sòt. Lè yo ouvri an bouch yo pa fouti di AM. Paske yo vini premyèman yo pa konsantre yo sou lekòl. Yo pa konsantre yo sou yon biznis. Yo pa konsantre yo sou yon fwaye. Le vrai mari d'une femme c'est son emploi. Pase pou leve pou pran 15, 20 mil dola, pou kite l pou al envesti l nan fo bouda, pou valè lekòl ki genyen, angle w pa menm dwat menm, poukisa w pa al lekòl? Poukisa w pa envesti 10 mil dola nan yon biznis? Kòb sa w pral envesti a, poukisa w pa mete l sou yon kanè edikasyon pou pitit ou? Pou mizè w pase pou pitit ou pa pase l. Nou selfish menm a pwòp nou menm. Paske mwen menm, si m ta gen yon 20 ou 30 mil dola yon sere la, yon moun ta di m, oh, fòk se vant ou wi manzè Carole pou al fè pou w ka bèl. Non! Mwen gen yon pitit, li vin wè m, ki pral gen 14 an premye janvye. M kòmanse bezwen yon saving pou pitit mwen an. Pitit mwen bezwen yon kanè edikasyon, li se yon sèl pitit. M ta renmen met pitit mwen nan yon dòtwa lè l al nan inivèsite. M pa ta renmen mete l nan bout chanm nan. Avèk de timoun pou l ap pran sant pye may a sant timoun. M se yon moun ki eklere. Poukisa k fè mwen menm a laj ke m rive a, mwen fè yon pitit? Okontrè, se yon chalè l ye pou mwen. Lè m ap gade mwen gen stretch mark, kiyès ki ban mwen l? Se pitit mwen ki ban mwen l. Se akoz de pitit mwen ki fè tete m tonbe. Paske je suis une mère. M se yon don de Dieu. Gen moun ki gen million dollars ki ta renmen gen yon pitit, se de ti chen a pran. Poukisa e mwen menm ki yon pòv malerèz, yon ti grangou tankou m, moun ki pa posede anyen, m pa gen bèl kay, poukisa e mwen menm Bondye chwazi pou l ban m pote yon pitit? Poukisa m pa ka pwoteje pitit mwen? Pa bliye Bondye li menm, li ba w pitit la. Pot pitit la w se gadyen l, ou sipoze yon bon gadyen pou li jiskaske li vire laj ke li ye a. Avan nou pale ansanm avèk yon moun li, oh! Moun nan tou granmoun, m rele nan live Lova Mix lan yè a. M tande jenn fanm k ap di m, oh ou tou granmoun, ou tou sesi. Chérie, Dieu m'accepte. E si w t ap byen gade m, m pa ka tiye tèt mwen a live mwen, m anvi viv toujou. Moun k w ap pale de granmoun, w ap sesi, w ap bò lòt bò, poukisa w pa tiye tèt ou a laj ou ye a pou w ka pa pran laj la? Paske age is just a number, is how you keep your body, how you feel your body, who you are. It doesn't matter how old are you. Ki edikasyon first of all pou w ap pale de laj? Premyèman paske w se yon moun de ba klas ki fè w ap pale de yon moun k ap pran laj. Yon moun k ap pran laj nan sosyete se yon moun ki onèt a lavi l. Se yon moun Bondye beni. Yon fanm ki wè 40 an, ou wè pitit ou, pitit ou al nan inivèsite devan w, pitit ou gradye devan w, pitit ou fè pitit, ou se grann manman pitit ou, ou gen yon lòt fami, ou gen bèlfi, ou gen bèlmè, ou se yon fanm ki beni. Poukisa k fè w rayi tèt ou paske yo di w granmoun? Ou oblije di moun nan. Lè yo di w fè sa, se pou di nan. Tiye tèt ou a 25 an, cheri, pou w ka pa gen 42 zan. Tiye tèt ou a 19 an pou w ka pa janm granmoun. Tiye tèt ou a 40 an pou w ka pa janm atame 50 an. Tiye tèt ou a 50 an pou w ka pa gen 60 an. Paske gen moun ki ta renmen pou yo ta viv. Gen moun ki gen 55 an, 60 an, yo nan tube feeding, yo gen yon bagay anndan gòj yo, y ap chèche chemen lavi. Yo ta renmen viv. Gen moun ki gen 80 lane, l ap fè efò l pral nan terapi, tube feeding lan l ap wè si l avale paske l gen lavi. Bon ou menm, Bondye ba w lavi, Bondye fèk sot fè w selebre 42 zan, 43 zan, epi yon fanm di w ou granmoun epi pou w wont tèt ou pou sa, Poukisa k fè li menm, li pa tiye tèt li pou l ka pa jwenn laj ou a? Èske w konnen si l ap jwenn laj ou a? Dèfwa, lè yon moun mouri a 30 an, a 29 an, lè yon moun mouri a 25 an, pa di l mouri jèn. Li mouri bonè. Li byen mouri, li mouri tou jèn, tou bèl. Nice, li pa mouri granmoun. Paske lè w mouri granmoun, li pa bon pou ou. Se lè w mouri timoun li pi bon pou ou. Carmen Jean ma chérie kòman w ye? Lè w mouri timoun, ou dwe aksepte moun ou ye a. Ou gen stretch mark sou ou se pou pitit mwen k fè m genyen l. Vant mwen gwo se pou pitit mwen. Envesti lajan w nan pòch ou. Pa okipe okenn je chèch k ap vin sou entènèt la k ap vin poste picture, oh sa fè m mal m santi se zantray mwen. Bon se nou menm ki gen views sou nou. Se nou menm k ap pwomote fo bouda. Se nou menm ki fè yon fanm si l gon ti vant li pa ka jwenn yon gason. Nou pa mande gason kòb pou n al lekòl ankò. Nou pa mande ga, nou, nou wont n ap viv Etazini, Kanada, nou sòt. Nou pa menm konn li menm. Nou pa menm ka al nan lekòl du soir menm pou n ta al nan Adult Education Center. N ap viv nan peyi fransè, nou pa konn pale fransè. But nou kwè nan fo bouda, n ap pwomote moun a fo bouda. N ap pwomote yon moun se tete l oblije rive nan tèt li konsa pou l bèl. This is a beauty or they ugly? Those are ugly. Fake body, fake ass, fake titi never beautiful. Never! M pa kont ou mwen menm. Mwen malad, doktè di m pou m met kouto sou mwen. M ap met kouto sou mwen. M ansent, m pral fè sezaryèn, fòk mwen met kouto sou mwen, m ap met kouto sou mwen. Bon mwen menm, Marie Carole Edouard di sa. Si se yon nèg ke mwen genyen, nèg la fè m konnen, men 10,000 dola, 20,000 dola. Pou m al fè kò m pou l ka pran feeling nan kò m, mwen menm m ap chache yon avoka m ap di, m ap divòse l. Avan nou al fè plastic surgery nou an, n ap panse 2, 3, 4, 5, 6 an, 10 an, mete yon life insurance sou tèt nou. Lè n mouri pou moun dèyè ka byen manje, byen bwè sou tèt nou, paske nou se yon pakèt bann stipid. Nou se yon pakèt bann moun sòt. Fanm ki te di konsa ke Marjorie Seduction di li di si dat la, se lè Marjorie Seduction a mouri anba kouto a nap vin di rap pou li. But nou pap janm di Marjorie son bèl tifi. Mwen menm fòm Marjorie te gen lontan m te pi renmen l, kounye a mwen sanble son madigra ki mal maske. Se moun kap fè bagay chiri wawa, gwo gwo vye bouda laj anlè. Mwen jan bouda Blondedy te ye avan m te pi renmen l. Kòm Blondedy son moun ki ne gen bèl janm, bouda l la vin balanse pou tèt li. Son sèl ti bouda m te ka renmen. Si mwen menm mwen te anpàn bouda, oubyen m te gon pwoblèm low self esteem, petèt se t ap ti bouda Florence lan. Apre sa, gwosè manman chiwawa bouda sa yo moun ap mache sou konn madan Polòy nan lari a. Moun ap mache konsa, majorite di yo konsa. Is that beauty? Èske sa yo se bout bote yo ye? Oubyen se destriktiv ke yo ye? Oubyen nan kominote a gen bagay ke w dwe kite pitit ou chita gade, gen bagay ou pa dwe pitit ou ki chita gade. Ou dwe kòmanse aprann pitit fi w lè w gade l ou wè oh fòm li pa fin bèl non, aprann li a renmen tèt li. Mèsi a 604 moun yo k anba live la. M pa menm mande chè menm. Paske m ap pale pawòl serye. Moun yo renmen tande sa m ap di an ki serye an. Ou menm ki bezwen fon. Poukisa k fè ou gen 10, 12 mil dola, 14 mil dola? Anpil nan nou menm paran nou ap mouri ak grangou an Ayiti. Timoun nou te leve bò lakay yo, zenglendo pase yo bagay. Poukisa w pa ba yo 2000 dola ladan lage yo Chili? Poukisa w pa rele manzè Carole men 500 dola lage yon bwat pou sè m nan? Ou pran kòb la w al tiye tèt ou? Fanm pa gen fanm. Non cheri, m pa bezwen joure Blondedy pou m joure moun. Bon se yon Blondedy nitè m ye. Jan Blondedy fè m vann la semèn sa yo. Store a lave wi. Store a lave. Ban m di nou Barbie, avantaj ke nou genyen an. Grapyay ki dèyè Blondedy pa renmen m. Moun ki pap ba Blondedy yon bon konsèy pa renmen m. Men, de fanm save, de lòm òm save, yo renmen manzè Carole. Yo wè egzakteman ki kote mwen ye ansanm avèk Blondedy Ferdinand. Fanm sa, ou pa fouti renmen Blondedy pase m, ou pa ka renmen siksè l pase m. M pa ka vin joure l pou m fè moun. Fanatik Blondedy yo renmen m tou natirèl. Semèn nan sèlman m prèske vann pou 7000 dola fanatik Blondedy. Tout rele m nèt. Li gen fanatik dèyè l vre. Manzè Carole m renmen jan w pale a, m renmen moun ou ye a. Gen k vin jis la ki di e fanatik Blondedy m ye but mwen vin sipòte w. Ki vin rekonèt mwen ki fè ou gen rezon pa kache figi moun vre. Ou se yon bèl tifi wi. M pa bezwen makeup. M pa bezwen plim zye. M pa bezwen fake bouch. M pa bezwen fake tete. M pa bezwen vant plat. Kòmanse aksepte tèt ou. Gade tèt ou nan glas. Dekrive tèt ou. Gen on lanmou pa w pou tèt pa w. Pa gade sou tèt moun. Pa dekrive Blondedy nan imaj ou. Pa dekrive Florence, it's all fake nan imaj ou. Pa dekrive Marjorie Séduction nan it's all fake. Ou menm, renmen tèt ou. Bay tèt ou valè. Konn kiyès ke w ye. Met tèt ou an evidans. Envesti nan edikasyon w. Envesti nan komès. Pa envesti nan bouda w. At the end of it, this one that I have is natural. I love you too, baby. This one, share live la. M pral kanpe live la, m pa vin pale la pou granmesi. M vin fè pwomosyon e m vin pale tou. Yo pa share l m ale. San moun menm, mwen menm menm. Kote bagay sa sòti? Bon, m ap kriye menm pou views lan. Share live la, share live la. Mwen fè w pran jis. Mwen fè w vann jis an Frans osi, Carole. Wi cheri, oh wi, moun yo fè m vann, oh my God. M ap di mèsi anpil. Mèsi anpil, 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 anpil. Anpil, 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 anpil. Store a poko menm ranje. Mwen wont, moun yo di m non. Ou se yon moun ki gen fòs. M ap gade w depi lè w vini. Depi lè w ti bò tabou a, ou chita sou ti chèz la, w ap kakete, w ap pale, ou gen kouraj. Mwen gen anpil kouraj. M ap pran anpil kou. Anndan m very sad. But I wanna make it. Don't make it because you said like, oh, I wanna have a vant plat to make it. Chak moun pa gen menm kò. Oh, fò m gon bouda pou m make it. Come on, bouda pa lasante. Fò tete w moute anlè tèt ou. Guess what? You a mother. You a wife, you not a prostitute. Why you wanna be addicted yourself with fake ass, fake titi, fake sesi, ou tankou yon wobo nan kay la. There is no beauty about it. N ap tonbe tankou melon. Nou se yon pakèt bann jenn bèl fanm ki pa bay tèt nou valè avèk nou menm. Toutotan w gen tèt ou, ou pa gen high self esteem nan tèt ou, w ap toujou gade yon moun, w ap di moun nan pi bon pase w. Mwen menm ban m di nou bagay byen. Pa gen yon fanm ki pli bèl pase m sou entènèt la. Sa se mwen menm. Nan zye pa w kapab on konpare bote, but je me connais moi-même. Je suis une très belle femme. Je suis une poupée pour moi-même. Pou ou menm ou ka wè m pa bèl, but nan tèt pa m ke mwen konnen mwen menm mwen se yon bèl fanm e m anfòm. Ou gen dwa di m konsa, oh, vant ou gen sesi, fò w al bagay, sa se vant pa m li ye. Lè m te gen 15 an, vant mwen te plake nan do m. 16 an, vant mwen te plake nan do m. 17 an, vant mwen te plake nan do m. 25 an, vant mwen te plake nan do m. 35 an, vant mwen te plake. But si mwen menm, a laj mwen, vant mwen tonbe sou bòbòt mwen, je dois m'accepter. Mwen gen yon pitit, en d'autres termes. Je suis une dame, je ne suis pas une fillette. Lè n ap pale, n ap vin di, oh, li granmoun. Je m'accepte. Poukisa? A laj mwen, m pa ta ka gen laj ke m genyen an pou m ta gen yon vizaj yon timoun 16 an, m t ap parèt yon ti rasi. M t ap parèt yon moun ki se yon hermaphrodite, mwen p ap ta parèt tankou yon moun ki gen yon Down syndrome, yon moun ki pa grandi. But piske mwen grandi avèk laj mwen, mwen fè tout sa m dwe fè avèk laj mwen, avèk kò m, se nòmal, une femme de 40 ans, 38 ans, 39 ans, tu dois t'accepter. Yon fi ki nan 32, 33 ans gen pitit, ou se yon granmoun. Pa ke se ke ou se yon jèn fi, non, ou kite jèn fi à partir de 16 ans à 29 ans. Depi w gen 30 ans, ou pa nan ventèn ankò, ou kite almanak, ou se yon granmoun. Ou se yon granmoun kòm tout fanm. Ou ka achiv kèlkeswa sa w vle. Therefore, nou anpil moun ap tonbe nan plastic surgery. Anpil jenn fanm ap mouri. Anpil jenn fanm ap sesi. Anpil jenn fanm fin done. Anpil jenn fanm retire bote lakay yo. Anpil jenn fanm lè gason touche yo pa gen sansasyon ankò. Paske du moment ke w kòmanse fè plastic surgery, ou tel pran anestezi, ou pa genyen sansasyon ankò. Yo koupe tete w, yo koupe pwent tete w, yo pral replase l ankò, ou pa gen sansasyon fanm ankò. Ou vin tounen ou menm. Yon fanm ki gen dwa gen tete plat ki aksepte ke mwen fè 5 pitit, se nòmal pou tete m desann. M pa ka granmoun 80 an pou m gon bout silikòn pou tete m rive la. Li lèd, m okipe granmoun. Kòmanse aksepte tèt nou antanke fanm, antanke madanm 38 an, antanke yon fanm 40 an, antanke yon fanm 32 an, antanke yon manman. Anpil nan nou menm fin fè yon timoun, nou pa konprann enpòtans timoun nan. Anpil nan nou menm fin fè yon timoun, nou pa konprann enpòtans timoun nan. But si nou te konprann jan yon pitit fi lè l ap grandi bezwen manman l, jan yon pitit gason bezwen papa l lè l ap grandi, gen kèk stipidite nou pa t ap fè avèk tèt nou. Gen anpil tifi ki pèdi tan yo, ki jèn timoun, de 14, de 13 a 14 an, 12, 13 an ki lage nan lari a, se absans manman yo. Si manman yo te la pou emosyonèl yo. Paske lè timoun nan vin fòme, kò l vin yon lòt timoun. Li pa yon timoun ankò, elle est une, li kòmanse a yon dam. Li bezwen manman l. Manmi trè byen cheri, li bezwen manman l nan lavi l. Kòm w ap santi ou fin fè yon timoun, w ap bo l, ou kajole l, ou vire pou w al tiye tèt ou kite l dèyè. Men si w pa vle vant ou gen égratignure, déchirure ladan l, ou pa vle bounda w genyen sa ladan l, sa. Kòman sa rele ankò? Ban m montre sa. Kòman sa rele ankò? Ma petite, jan nou rele yo a. C'est la beauté, c'est la beauté d'une mère. Gen anpil fanm ki ta renmen gen sa yo, yo pa genyen yo paske yo pa gen enstan yon manman. C'est la beauté, youn nan bagay ki plis sexy nan kò yon fanm, se lè bounda w gen zèklè. Nan yon fanm nwa, yon fanm nwa dezabiye l devan yon gason, epi gason an di w sa k atire l kay fanm nan, se zèklè ki nan mounda l la. Si w pa aksepte pou s on fanm, pou gade bò vant ou, pou wè bò vant ou genyen stretch mark, why you wanna be a mother?